moun yon ti vole. Vole, vole, yon ti vole. Tout moun yon ti vole. Vole, vole. Exclusive Team Remix. Prince Squad e m back avèk yon lòt ti video ankò pou nou guys. Kòm nou gentan li tit video, nou gentan konnen sa k pral pase. So video jodi an se baze sou mwen menm ki pral di de bagay ke ki atire gason ke fi pa janm reyalize sa, w konprann. Gen fi ki reyalize l, but hey, m panse ke just, that just kòmsi yon, kòmsi m te ka di, yon kòmsi yon bagay pou ke fanm kontinye fè, paske bagay sa yo vrèman attractive, yo vrèman atire gason, yo vrèman atirant, w konprann, lè fi fè yo. So, anvan video sa kòmanse, tout bèl medam mwen yo k ap gade video la, tout blòdè ki ap gade video an la tou, m ta swete nou renmen video sa, kòmante pou nou di ki bagay nou menm nou panse ke ki atire gason. E si w yon fi tou, di ki bagay ou panse ki atire w nan lè gason fè tou. W konprann? So, kòmante anba. Epi tou, si w nouvo a chanèl mwen an, abòne pou w ka fè pati de Wen Squad lan, w konprann sa m di w lan. So, m p ap rantre nan twòp detay. So, nou pral kòmanse konsa. Premye bagay lan se pèsonalite. M panse ke depi yon fi gen yon bèl pèsonalite, kenenpòt gason an ap renmen w e l ap atire gason an anpil, espesyalman mwen menm. Mwen menm, depi kòmsi ou se mennaj mwen, m vrèman kòmsi renmen w, pèsonalite w bon tou, oh baby, n ap marye, nan serye, n ap marye. Depi kòmsi, ok, ou sou menm kòmsi liy ansanm avè mwen, bagay sa, ou konprann sa m di w lan, ke nou konnen sa nou vle, pèsonalite w vrèman dope, paske se premye bagay m chache nan yon fi, se pèsonalite, m konnen kòmsi ki kote ou kanpe nan sans, ou konprann sa m di w lan, m konnen ki sòt de moun ou ye, so, pèsonalite an vrèman enpòtan. Epi dezyèm bagay lan se souri, waw! Souri, lè yon fi ap souri, sa vrèman atire yon gason, kòmsi, like, ou wè tout rande fi lan deyò, tout bagay sa, ou konprann sa m di w lan, sa vrèman atire, ou konprann? So, gason anpil, so, paske tout fi yo ki la, m konnen ke nou renmen fè sa, ou konprann, souri, bagay sa, so kontinye souri paske gason yo renmen sa anpil. Yes, ou menm menm, yeah, ou menm, ou menm, yeah. Kontinye souri paske gason renmen sa, souri se yon bagay ki vrèman atire gason. So, lòt twazyèm bagay ke mwen genyen se lè fi ap ranje cheve yo, ou konprann sa m di w lan, lè y ap ranje cheve yo, sa vrèman atiran. Yo gon jan yo voye cheve yo. Oh my God. Oh, sa vrèman atiran. Epi tou, sa ki atiran ankò se lè fi yo ap manyen cheve gason an, ou konprann sa m di w la, pase men nan tèt gason an, ou konprann, ba l ti zikap, jan yo di nan mo ayisyen an, kreyòl lan, ou konprann sa m di w la, ba l ti zikap, tou sa, pase men nan tèt gason an. So, m panse sa vrèman, vrèman atiran. Paske lè w fè sa, ou pran tout atansyon gason an, like, ou pran tout atansyon l nèt. Ou p ap jwenn yon kòmsi, w ap jwenn yon gason kòmsi w ap fè sa pou kòmsi y ap inyore w. Ou ta di yon bagay kòmsi, like, tou piti, gason ap tande. Paske tout, kòmsi sa w ap fè a vrèman kòmsi mete l sou sa nan yon sans pou l te ka ba w tout atansyon l, paske li vrèman atire a li menm. Pou, m ap pale de tèt pa m, paske m pa konnen pou lòt gason. Si w konsa tou, kòmante anba videyo a pou m konnen. Epi tou lòt bagay ke tout moun, m byen si ke tout moun an jeneral, ke fi ke gason, se yon moun ki loyal. Kòman m te ka di sa? Sensè, yeah, yon moun ki sensè. Sa vrèman attractive. Li vrèman atire gason, espesyalman mwen menm. Paske m pa ta vle kòmsi nou nan relasyon ansanm avè yon moun, m ta kòmsi ap mande tèt mwen, èske moun sa kòmsi sensè ansanm avè m? Èske l ap ban m manti? Èske l ap ban m verite? Non, sa, m vle kòmsi ke moun kòmsi w ansanm avè l lan loyal, ou konprann sa m di w lan, sa vrèman atire w pou w rete loyal ansanm avè patnè ou. So, m panse ke sa vrèman atire gason lè yon kòmsi mennaj ou oubyen yon moun yo enterese ansanm avè yo, yon moun ke yo enterese avè l, loyal, sensè. So, m panse ke sa vrèman enpòtan. Se yon bagay ke m vrèman, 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 vrèman care pou li menm nan yon relasyon tou. Fò w loyal ansanm avè m, ou konprann sa m di w lan. Paske gen de bagay kòmsi w fè, ou fè pwomès lan, fò kòmsi w ka kenbe pwomès lan pou w kapab sensè avèk tèt ou vrèman pou w pa kite bagay sa yo pase. So, lòt bagay ke m renmen anpil ki fè m, ki vrèman atire mwen, ki fè m ta anvi manje yon fi, ou konprann sa m di w lan, lè l santi bon. Ey, mwen m se yon nèg ki vrèman, vrèman, vrèman sousye de sant mwen, so, si m ap soti la, fò m kòmsi m flite pafen an sou mwen pou m kapab santi bon. Paske m pa renmen kòmsi moun gen kenenpòt sant. Depi kòmsi w gen yon sant, sa vrèman kòmsi fè m pa anvi bò kote w. Paske mwen menm se yon moun ki vrèman kòmsi care de kòmsi sant mwen. Ou konprann sa m di w lan? So lè yon fi kòmsi gen bon sant pafen sou li menm, oh my God! Oh! Fè m anvi manje w, ou konprann sa m di w lan? So, non, sa se moun pa m m ap pale, so, m pa ka kòmsi kenenpòt fi m wè ki santi bon m ta di m anvi manje l, oh, nah. But moun pa m la, ou konprann sa m di w lan? So, santi bon vrèman atire gason. Si w se yon gason ou pa renmen kòmsi ke mennaj ou santi bon, konnen ke ou salòp. Yeah, ou salòp. E si w se yon fi tou ou pa renmen santi bon tou, ou salòp. Paske m pa kwè kòmsi ou te ka leve enpi w tou just bwose bouch ou, bagay sa, enpi ou pa met yon ti bagay santi bon sou ou menm pou lè w pase bò kote yon moun pou di, moun sa di konsa, moun, you smell good, santi bon bagay sa. Oh non, pa fè sa. Ou konprann sa m di w lan? Epi lòt bagay ankò ke m renmen ki atire gason, lè ou ba gason an tout atansyon w. Kòmsi ou pale ansanm avèk fi lan la, li tande w tout sa w di an, ou konprann sa m di w lan, so li ba w tout atansyon. E a nan tout sa la kòmsi ou di tou nan, kòmsi like, kòmsi w ap fè yon bagay la, kòmsi moun nan kòmsi make sure ke kòmsi li ba w tout atansyon l, ke li montre ke li la pou ou menm tou sa. So m vrèman, ou jwenn sa vrèman atiran. Mwen renmen lè fi endepandan. Endepandan nan ki sans? Kòmsi ke pou moun nan kòmsi ke li endepandan, ok, m ta di kon ke, ok, si moun nan kòmsi kondi yon machin, an nou pran egzanp sa, l ap kondi machin nan, epi tou li pran pàn kawotchou. Pandan l pran pàn kawotchou an, a, kounye a la li di konsa, a, mennaj mwen oubyen mari m jis nan travay la bagay sa yo, m pa kwè kòmsi l ap gentan rive pou travay, epi tou fi a kòmsi ap eseye, menm si l konnen li pa ka fè l vre, l ap eseye kòmsi ranje pàn kawotchou an, chanje kawotchou an, tou sa. So, m panse sa vrèman attractive, like, li vrèman atire m anpil, kòmsi, like, lè w kòmsi w pa depande kòmsi sèlman moun ou ansanm avè l nan relasyon an, ou toujou kòmsi make sure ke ou, I can do it by myself, m ka fè kenenpòt bagay lan pou tèt pa m tou. Ou konprann sa m di w lan? So, sa vrèman atire m. Menm si se pa vre, ou, at least, ou eseye kanmenm. Ou wè sa m di w lan? Ou eseye kanmenm. So, m panse sa vrèman atire gason anpil. Lòt bagay lan se lè kòmsi fi an pe di kòman li santi l de ou menm, m panse sa vrèman atire anpil. Like, li vrèman atiran. Jan w ta vle di l lan, attractive, kenenpòt jan, men sa vrèman, espesyalman mwen menm. Ou konprann sa m di w lan? Kounye a m ap pale pou tèt pa m nèt. So, lè yon fi kòmsi ap di w kòman li santi l de ou menm. Oh my God! Ou te mèt mande m yon afè, menm si m pa ka posede l cheri, ou mèt pran l yon fwa. M p ap kache di w. Paske m renmen lè moun ap di m kòman, kòmsi yo santi l. Kòmsi kenenpòt jan bagay lan ye la, ke w ap di kòmsi kòman w santi w, bagay sa. Paske m renmen sa. Si w pa di m kòman w santi w, m p ap ka kòmsi konnen vre. Fò w kòmsi mete m alèz, ou di, a cheri, men kouman m santi w bagay sa, men like, men kisa m santi de ou menm. Sa vrèman kòmsi atire m anpil. M byen si ke se pa sèl mwen menm, ni ou menm tou, pa vre? So, lòt bagay ankò se lè fi yo goofy. Kòman w di goofy? Kòmsi playful nan yon sans. Kòmsi lè moun nan kòmsi yon ti jan, kòman m te ka mete mo sa, goofy? Kòman w di goofy an kreyòl, Bondye? Lè moun nan sou jwe, ok, lè moun nan sou jwe tanzantan, kòmsi like, sa vrèman kòmsi atiran anpil, ou pa konprann mwen. Like, lè w kòmsi ou ansanm avè moun nan, oh wi, ou voye yon pilo dèyè l, ou voye yon zorye dèyè l, li voye yon, so, sa vrèman kòmsi atiran, sa vle devlope yon gwo, gwo, gwo koneksyon nan relasyon an. Ou konprann sa m di w lan? Li vrèman degaje yon koneksyon, lè kòmsi ou vrèman, kòmsi vrèman childish nan sans, m te ka di childish nan sans kòmsi nan relasyon, y ap bon se pa tout tan, ou konprann sa m di w lan? Paske gen de lè kòmsi fòk rete ou serye tou nan relasyon, ou pa ka kòmsi ap aji tankou timoun tout lasent jounen. But lè pou jwe an kòmsi m byen si ke li vrèman atire pou kenpòt moun nan, ou konprann sa m di w lan? So, m panse sa vrèman atiran. Epi tou lòt bagay lan se lè fi a fè. Ou wè sa m ap fè ansanm avè nou an la? M ap gade nou. Lè fi ap gade nou nan zye a, fè eye contact ansanm avè w, like, sa vrèman atiran anpil. Sitou lè moun nan gen yon bèl zye damou, oh Bondye. Gade videyo sa m pa ka fini l non paske, ey, gen de bagay m ap panse ansanm avè w la, m ap imajine moun pa m nan k ap fè l pou mwen la, ou konprann sa m di w lan, so, ey, sa vrèman atiran. So, yes. Epi tou lòt bagay m renmen ankò, se lè fi yo mete leggings lan, ti bagay ki plake an, ou konprann sa m di w lan, pou moun nan gen yon bèl fòm kò, epi tou, wè moun nan ap mete yon pantalon, pou wè tout ti bagay, dada l byen plake sou bagay sa, m panse sa atire gason, but, hey, m se yon nèg Okay, mwen m toujou di sa, m jalou anpil. So, se kòmsi w mete yon lègin ou pral soti ansanm avè l cheri, ou bèl ansanm avè l vre, ou fè l bèl sou ou, konprann sa m di w lan. But, ou pap soti nan kay la avèk ti bagay sa pou nèg la vin ba w atansyon pa w, an ap di, damn shorty you look good. Nah, sa se pou mwen menm pou lè m ansanm avè w, konprann, m ap tape, m ap feel on sans, nan sans, ou konprann sa m di w lan, pou m ka byen, kòmsi enjoy mwen ansanm avè w, bagay sa pa fèt pou moun wè, ou konprann sa m di w lan, so, m pa ladan l menm, so, hey. Nou ka twouve m ke m fou, but hey, m se yon nèg Okay, m vrèman jalou pou moun ke mwen renmen, ou konprann sa m di w la, m pa kite mennaj mwen mete nenpòt bagay pou l pran lari, so, m panse sa vrèman atire yon gason, so, m pa wè poukisa m pral kite yon nèg al pran jòf nan men madanm mwen pandan l soti nan lari, an, si l ansanm avè m vre, m pa gen pwoblèm baby, I got you, kenbe w la pou moun yo konnen ke w gen yon nèg ansanm avè w, yo pa ka fè w anyen, ou konprann sa m di w lan, so, hey. Call me crazy, I don't care, man. Mwen, depi m damou, ou konprann, m vrèman jalou. Menm lè m pa damou tou, ou konprann, m se yon moun konsa m ye, m jalou kòmsi pou yon bagay ke m renmen, pou yon moun ke m renmen tou, ansanm sa, so. Hey, that just me, y'all. Epi tou, m renmen lè moun nan kòmsi kontan pou l wè w. Menm si w te wè moun nan, like, 2 jou de la, ou vin wè moun nan ankò, epi moun nan ap vini sou ou avè yon kè kontan. Sa vrèman atiran pou moun nan. Bon, bèl akolad, sa vrèman atiran anpil, anpil, anpil. Mwen renmen lè fi kòmsi, m konnen ke gen gason ki pa renmen sa, but m renmen lè fi kòmsi lè w ap pale ansanm avè l, li hard to get, kòmsi like l ap fè ti enteresant li anvan, kòmsi li mete w, li moutre w ke li enterese ansanm avè w tou, kòmsi w pa kòmsi eseye, mwen renmen fi konsa, ou konprann sa m di w lan, ou pa fasil, li fò kòmsi travay pou sa w vle a, paske jan yo di nan lavi an, ey, kenenpòt sa w bezwen fò w travay di pou li menm pou w ka reyalize l, so mwen renmen lè fi yo konsa, m pa kwè kòmsi gon nèg ki anvi yon fi ki kòmsi ki fasil, annik ou pale ansanm avè fi an aprè 2 jou li ba w repons ke l renmen w, sa ka rive wi, but, ey, m te ka di 80 pousan relasyon sa pap dire, paske w fè yon bagay san kòmsi w pa vrèman kòmsi panse de li menm, ou wè sa m di w lan, san w pa vrèman mete tèt ou ladan l vrèman. So, anvan kòmsi w pran yon desizyon konsa fò w vrèman panse, so m renmen lè fi kòmsi fè sa, ou konprann, yo panse de sa, bagay sa, epi tou, yo ba w yon repons. Like, sa ki atire gason ankò se konfidans avèk yon fi ki gen bi, like, have goals for yourself. Ou konprann sa m di w lan, so, lè w konfidan de yon bagay kòmsi de I can do it, m ka fè sa, m ka fè sa, men sa m ta renmen kòmsi, men kisa, men kote m ta renmen ye nan 5 an, bagay sa, men kote m ta renmen nan 10 an, ou konprann sa m di w lan, ou gon bi pou vi pa w. So m renmen sa anpil, sa vrèman atire m anpil. Like, sa ki atire ankò se lè fi yo ap, ou konprann, like, lè y ap kòmsi bay bouch yo, lips yo nan sans, lips biting and stuff, like, sa vrèman atire gason anpil. M di gason paske m konnen tout gason renmen sa, like, fi ap di, damn. Oh. M pa t anvi fè l nan kamera non, but nou fè m ap fè l. Oh man, epi tou m renmen lè kòmsi lè yo fache. M ap di konsa, poukisa w renmen lè moun fache? Kòmsi m ka fè yon bagay la vrèman, m pa pafè. Ou konprann sa m di w lan? M pa pafè. M ka fè yon bagay la ke ki fè w fache, epi tou m ap chouchoute ti baby m nan. Oh, baby, I'm sorry, bagay sa, m pa kòmsi, you know, dwe fè sa vre, bagay sa. M panse ke sa vrèman atiran pou fi ap di. Kòmsi la, ak tout li fache an, it's okay, bagay sa, but next time pa fè sa ankò. So, m panse sa vrèman atiran. M pa konnen, ou konprann sa m di w lan, paske m pa renmen pou moun ap fache ansanm avè m pou yon bon 2 zèdtan. Kòmsi, m ka konprann moun nan ka kòmsi emosyonèl epi tou pou yon ti tan, kòmsi li pa kòmsi vrèman kòmsi sou mwen vre, but lè kòmsi m ap kòmsi chouchoute w lan, m mande w eskiz mwen, m pale de sa, m panse ke lè fi an dakò pou l kòmsi padone w vrèman, m panse sa vrèman, vrèman atiran. Ou konprann sa m di w lan? So, hey! Epi tou, yon bagay m renmen, sou bagay sa m renmen l anpil. Kwè m ap fè YouTube lan la, m renmen kòmsi support, kòmsi like, lè yon moun ke ou renmen oubyen kòmsi ou enterese ansanm avè l, enterese or pasyone de sa w fè an. Ou konprann sa? So, oh my God. Sa montre m sipò vrèman ke ou sipòte m nan tout sa m ap fè. So, sa vrèman, vrèman, vrèman atire anpil gason. So, si w ta fè sa ou poko fè l tou, kontinye e si w potko te fè sa tou, Kòmanse fè sa, paske se konsa ke gason ap vin renmen w de jou an jou, paske m renmen kòmsi lè yon fi ap sipòte mwen, kòmsi ok, si m ta, kòm mwen se yon nèg ki jwe soccer, right, m jwe football, m al jwe football lan la a, baby, m ap vin sipòte w bagay sa, m renmen sa, sa montre ke ou avè m, ou konprann sa m di w la, m vrèman renmen sa tou. So, yeah, epi tou lòt bagay m renmen, jan m sot di nou an, lè w kontan wè moun nan, ou ba moun nan yon akolad, m renmen akolad anpil. Espesyalman kòmsi pou wè kòmsi moun ke ou renmen an, li santi bon e li kontan pou l wè w ap anbrase moun sa. Ou anvi dòmi. Ay, ou anvi dòmi, ou konprann sa m di w la, paske, ew, kòmsi yon moun ke ou renmen, w ap santi kòmsi, like, tèt li nan kè ou, sitou, mwen, m pa renmen fanm ki twò wo nan sans, mwen renmen kòmsi fi an, bon, yon ti bagay, m deja se yon nèg wo deja, nou toulede pa ka wo, ou konprann sa m di w lan, so, m renmen kòmsi lè fi yo kòmsi ka ba w nan lestomak, w ap anbrase, peze l anba bra w, sa vrèman atiran anpil. Yo, m prèske fini. Dènye bagay lan se lè fi an ba w ti sinon, Zaddy, Papi, Daddy, tout ti bagay. Bon, pa rele m baby daddy, ou konprann sa m di w lan, paske I'm not tryna be a baby daddy, I'm tryna be here forever, for a long time. Pa rele m baby daddy, ou konprann sa m di w lan. Hey, don't call me baby daddy. I know ou ka panse sa kòmsi cute, bagay sa pou rele gason, si nèg lan pa baby daddy, gen nèg k ap kòmsi pa kontan ansanm avè l. Mwen menm, pèsonèlman, m pa renmen lè fi ap rele m baby daddy. Pa gen moun ki rele m konsa deja. Ou konprann sa m di w lan? But m pa renmen sa. Ou konprann sa m di w lan? But ti sinon tankou papi, like, you know, honey, bagay, m renmen sa, sa vrèman atire. Epi tou, se tout sa mwen te gen pou videyo sa. Si nou ta renmen jwenn yon lòt videyo konsa ankò, tankou ki ta baze sou gason yo, fè m konnen, kòmante anba. E tout gason k ap gade videyo sa la, si nou ta gen yon bagay ke nou ta renmen ajoute, kòmante nan anba la. Yeah, kòmante, fè m konnen. Epi tout moun, mèsi dèske nou toujou gade videyo m. E nou konnen sa li ye deja, so nou toujou la pou nou kapab, nou toujou la pou nou kapab ban nou bèl ti plezi. Kenenpòt sa nou vle m fè a, m ap fè l pou nou. Just kòmante anba, epi tou pa bliye like videyo sa, epi kòmante. E jan m toujou di lan, mèsi dèske w te gade videyo sa, and I'm out!